Èske sa pa konn rive w konn gen yon ekrèt priyè, w ap priye sou yon dosye, men nan lespri w, ou mete ke Bondye gen pou reponn priyè w la aprè 6 mwa, aprè 1 an, aprè 2 zan Bondye gen pou l ba w repons sou dosye w la. Jodi a m vin di w, nan sitiyasyon ke w ye a, ou merite pou genyen yon lafwa imedya. Byenvini nan Levanjil Lavi pou yon lòt emisyon. Deja mwen di w mèsi dèske w te chwazi klike sou lyen an yon fason pou te ka gen aksè avèk videyo sa. Se toujou zanmi pa w la ki ansanm avèk ou, Frè Adler Séjour. E jodi a nou pral fè yon ti refleksyon ansanm. Talè a mwen t ap di dèfwa ou konn nan yon sitiyasyon, ou konn gen yon rekrèt priyè, w ap priye pou yon bagay, ou konnen ke Bondye gen pou delivre w nan sitiyasyon an, ou konnen ke Bondye gen pou entèvni nan sitiyasyon an, men nan lespri w se nan 6 mwa ke Bondye ap fè sa. Nan lespri w, ou mete ke se nan 1 an, nan 2 zan, nan 5 an ke Bondye gen pou fè sa pou ou. En jodi a mwen vin di w ke li merite pou genyen yon lafwa imedya. Li merite jodi a pou genyen yon lafwa imedya. Kisa lafwa imedya ye? Lafwa imedya a se lè w ke w kwè, lè w fin priye ke Bondye tou fè sa pou ou. Ke Bondye gentan fè sa pou ou deja, paske se kounye a w bezwen l. Nou prale ansanm ankò nan Jan 11. Nan Jan 11, toujou nan menm istwa Laza. Lè Jezi al nan vil kote ke Laza te antere a depi 4 jou a, lè Jezi vini, Jezi vini nan misyon pou li resisite Laza. E lè Mat vin kontre Jezi, Mat di Jezi konsa, Si w te la, Laza pa t ap mouri. E Jezi di konsa, Ou pa byen enkyete w paske Laza pral resisite. Mat di, Wi, mwen konnen Laza gen pou l resisite, paske o dènye jou, tout moun ki t ap fè volonte Bondye yo ap resisite. Sa Mat di a, se pa yon manti non Mat bay. Mat pa bay yon manti, men Mat pa gen lafwa imedya. Paske Jezi menm l ap pale de yon rezireksyon kounye a li menm. Se kounye a Jezi vin fè rezireksyon an li menm. Jezi pa pale de rezireksyon o dènye jou an, Jezi ap pale de rezireksyon ke l pral fè kounye a menm. Donk, Mat pa t gen yon lafwa imedya. E anpil nan nou, delivrans nou paske n pa gen lafwa sa, lafwa ki rele lafwa imedya. Dèfwa nou mete konesans devan, dèfwa nou mete sitiyasyon peyi devan, nou mete yon pakèt lòt bagay devan ki anpeche ke Bondye fè sa nou bezwen an kounya menm. Bondye bezwen delivre w pou kounya la. Bondye bezwen resisite Laza kounya menm. Men Mat ap met yon pakèt bagay devan. Sa Mat met devan an, se yon verite wi. Sitiyasyon peyi a se yon reyalite l ye. Men pa mete l devan pou anpeche w beni. Sitiyasyon peyi a pa ka anpeche w beni. Sitiyasyon peyi a pa ka anpeche ke kote pwoblèm ou ye a ou pa ka sòti ladan l. Li p ap anpeche pwoblèm ou ye a rezoud, sitiyasyon peyi a. Paske se Bondye k ap vin fè l pou ou. Jodi a mwen vin di ke nou sipoze genyen lafwa sa, lafwa imedya. Paske Jezi vin kot Laza, Laza mouri se vre, men Jezi Kris li vini pou l vin resisite Laza. Paske pa bliye ke li te di nan vèsè 4 la, e maladi ki sou Laza, li pa la pou l touye, pou l touye Laza. E fòk pawòl sa verifye, fòk pawòl sa vin yon verite. Li pa la pou l touye Laza, li la pou l glorifye non Bondye. E se sa Jezi vin fè. Jezi vin glorifye non Bondye atravè Laza. Li vin pwouve ke maladi ki sou Laza, se pa touye l vin touye Laza, se glorifye l vin glorifye non Bondye. Ebyen, Mat vin anpeche Jezi vin resisite Laza avèk bagay sa li vin met devan Jezi an la, li vin di Jezi konsa, wi mwen konnen ke Laza gen pou resisite o dènye jou, men Mat poko wè, poko wè sa Jezi wè a. Jodi a m vin di w sispann mete yon seri de sitiyasyon, yon seri de lòt pwoblèm devan priyè w la. W ap mande Bondye pou yon bagay, fò w kwè ke Bondye ap fè sa pou ou kounya. W ap mande Bondye pou yon bagay, w ap mande Bondye pou sòti nan yon sitiyasyon, Pa met pwoblèm peyi devan Bondye, pa met pwoblèm familyal devan Bondye, pa met pwoblèm ekonomik devan Bondye. Tout sa yo Bondye konnen yo deja. E sa yo pa ka anpeche ou sòti nan pwoblèm ke w ye a. Fini m ap di w, se kounye a menm Bondye vin entèvni nan pwoblèm ou an. Se kounye a menm Bondye bezwen delivre w. Sispann mete yon seri de teyori nan lespri w pou panse ke se nan 6 mwa, se nan 1 an. Lè konsa nou bloke benediksyon nou, nou bloke delivrans nou. Mèsi anpil dèske w t ap koute nou. A la pwochèn pou yon lòt emisyon.